Bonjour, bonsoir internet, kòman nou ye? Silvouplè m ap mande nou pou nou abone ak chanèl YouTube Vin Gade I a kounya e aktive klòch notifikasyon an pou nou pa pèdi oken videyo, merci beaucoup paske w ap fè sa. De premye oktòb 2019 o 30 jen 2020, jodi a nou 18 jiyè, Leta ayisyen depanse 12 milyon dola pa mwa pou bay kouran nan peyi a. Sa vle di 12 milyon dola pou blakawout chak mwa. Mwa jen an la nou sot depanse 12 milyon dola. Sa vle di ou menm, ouvriye edh k ap gade m la, èske w fyè de sa? Nan 12 milyon dola, gen 8.8 milyon dola se nan edh li pase. Se pa pou peye pou peye anplwaye non. 8.8 milyon dola pou bay kouran. Konbyen kouran edh bay pou mwa jen an? Reponn. Nou menm ouvriye yo, pa kite moun mete nou devan. M pa ka kanpe m di m chwazi yon moun pou m pou nou kolabore ansanm, pou n mete edh kanpe jan n vle a. Se pou sa m pran desizyon. Pa egzanp, jodi a pandan m ap pale avèk nou an, sou rezo metwopoliten an, te gen 44 megawat. Nan 44 megawat la, Pelix bay 18, I-Power bay 25 ou m kwè. Sa fè 25 plis 18. Sa fè 43, se sa? Edh bay 1 megawat pou 8 milyon 800 mil dola. Jodi a kaka chat la ap deyò paske nou bouke. E m pran desizyon an, m pran l, m vle tout moun konn sa. Lè m di m ap met limyè nan peyi a, m fè yon chwa. Lè m fè l, m fè l pou nou. M pa fè chwa pou tèt m pwale mwen menm. Men m fè chwa paske menm jan m t al mete 4 motè Okay ki ekivalan 5.4 megawat, m al mete 4 motè Tigwav ki ekivalan, ki ekivo 4 megawat, jis pandan m ap pale la a, yo pa janm senkwonize yo. Èske l nòmal? Epi w ap, jodi a, mwen pran yon desizyon, epi nou pa ka kanpe dèyè m. Afè kouran sa a, se yon bagay ki, menm jan m te wè sou rezo sosyo yon moun ki te di, gon ansyen prezidan ki te di depi yon moun pale de afè kouran peyi a kraze. Peyi a gentan kraze deja, kouran gentan boule l deja. Jodi a se pou kouran limen l. Enben pou l limen l se nou k pou kanpe dèyè m. M pa ka yon jeneral san sòlda. Pèp la, m konprann nou deja. Leta pral siyen yon kontra avèk Sogener pou ke li vin jere santral sa a. De kontra avèk Sogener. Madan Preval, Elisabeth Delatour Préval, li te konseyè ekonomik Préval à l'époque du président Préval. Pandan li konseyè prezidan Préval, konpayi sa pral benefisye de kontra sa yo avèk Leta, yon kontra juteux, avèk anpil avantaj kòm konseyè ekonomik et la femme du président. Et quelque temps plus tard, actuellement, Madame Elisabeth Delatour Préval, se direktris finansyè Sogener ke li ye. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. M te mèt rete 2 jou sou manda m nan, dosye sa yo, Leta ap jwenn. Fòk Leta non sèlman li pwoteje kolektivite a, yo bay solisyon avèk kontra sa yo, de kontra juteux. M pral bay laprès li, m di w se prè de 10 milyon dola chak mwa ke Leta konsanti pou peye e konpayi enèjetik yo, e Teleco ki vin Natcom ki pa rapòte avèk Leta. On.